nou, salitasyon ansanm avèk tout moun. Nou konnen deja depi nou tande vwa sa a, se Best Max Prod ki antre lakay ou. Jodi an la, nou vin avèk yon pwen ke nou te kòmanse pale sou li deja nan lòt videyo nou yo. Men jodi a nou vini pou nou detaye pwen sa a pou ou plis nan bon jan ti mamit. Enben pwen an ki se dosye rezidans ke yo vle bay Ayisyen nan peyi Sendomeng. Se pwen sa nou genyen pou jodi an nan jounal la. Enben mezanmi bagay la vrèman konplike. Men sa ki fè yo di y ap bay Ayisyen rezidans nan peyi Sendomeng. Dosye a li senp mezanmi, se konsènan de youn nan chèf kanpay, m ka di reprezantan, ki te reprezantan kanpay Luis Abinader ki vin arive koz nou tande yo di dosye rezidans ayisyen an kou la. Men anvan nou detaye videyo sa pou ou, anvan pou nou detaye pwen an ba ou nan bon jan ti mamit jan nou pwomèt ou an, n ap pwofite di ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounya. Abòne ansanm avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon pou chak videyo nou lage pou w gen yon notifikasyon ki moute dwat dwat sou telefòn ou, pou w ka okouran. Epi, ba nou yon like, epi, kite yon kòmantè pou di nou kisa w ta renmen n ajoute de plis nan travay la pou nou ka fè sa. N ap pran yon kout poz, n ap tounen aprè poz la pou plis detay. Ok mezanmi nou tounen aprè poz lan, mèsi ansanm avèk ou menm ki te ret branche ki pat vire. Jan nou te deja di l nan kòmansman videyo a, nou te gentan di w men pwen nou genyen nou pral detaye pou ou jodi an ki se pwen rezidans ke yo sou pwen pou yo bay Ayisyen rezidans nan peyi Sendomeng. Se pwen sa a nou genyen pou nou detaye pou ou jounen jodi an. Pou nou kòmanse nan pwen an mezanmi, n ap di w ke gen yon gwo towo ki rele Roberto Fuscal ki te chèf kanpay prezidan Luis Abinader, misye te vin arive resevwa anpil kòb pou kanpay sa te arive reyisi jis pou prezidan an ka vin prezidan peyi Sendomeng. Men kòman sa te fè e ki kote misye te jwenn kòb sa? Pou nou kòmanse pi lwen n ap fè w konnen nonm sa a, towo sa ki se Roberto Fuscal la, men foto misye, ban m met foto misye la pou nou wè. M kwè nou wè l, nou wè avè m? Ok. Ya, se misye menm n ap pale de li la. Towo sa a, ki pa t anyen nan moman an, men misye te yon senp dilè ki vin arive kite dosye a, ki di ke li bay vag nan dosye a. Li vin rete kòm yon nèg rich. Anbyen misye, akoz de alye l e kontak li, gen plizyè dilè dwòg ki te arive bay misye plizyè sòm kòb, gwo sòm kòb pou te jere afè kanpay prezidan Luis Abinader. Men nou konnen mesye, ameriken, Lèzetazini, se deja peyi grand pwisans lan ki toujou gen kontwòl sou tout peyi, tout bagay k ap mache. Yo gen kontwòl de sa e yo wè ke sòm kòb ki pase sou kont misye. Enben, kisa ke yo fè, mezanmi? Yo just ap mennen ankèt, y ap met kontwòl. Pandan ke yo poko gen de gran prèv, men yo just ap met kontwòl. Anvan m detaye plis detay pou nou de dosye sa, m ap fè nou gade yon ti videyo, malgre m konnen gen nan nou menm ki dwa pa konprann, men aprè m pral ba nou plis esplikasyon de sa. An nou gade ansanm avè m ti videyo sa, aprè m ap ba nou plis esplikasyon de videyo a. An nou gade ansanm avè m. Bueno, yo no sé cómo Luis Abinader va a torear esto. Pero Luis Paliza y Eduardo Estrella van a terminar en la cárcel. Ahora, hay otra versión. Porque lo que está haciendo la Fiscalía de Estados Unidos puede derivar en que Luis Abinader ceda con la política del Departamento de Estado que quieren unificar la isla o tirarle el problema haitiano en los brazos de República Dominicana, a lo cual Luis Abinader se le paró al Departamento de Estado como un gallito. M kwè nou tout wè. E gen nan nou menm m konnen k konprann, gen tou k pa konprann. M pral ba nou plis detay, plis enfòmasyon. Towo sa, jan m te di nou an deja ki rele Roberto Fuscal. Misye ki pa t anyen, jan m te esplike nou an, ki te yon senp dilè ki vin lave tèt li, ki di ke l kite dosye sa yo. Ebyen misye se nèg ki te chèf kanpay Luis Abinader ki rann ke misye vin arive prezidan. Aprè misye vin prezidan, misye vin minis edikasyon. Roberto Fiscal vin minis edikasyon. Ebyen mezanmi, Roberto Fiscal vin rete, misye malad. Pandan misye vin rete l malad, misye pa byen. Misye ki bezwen yon swen ki pi nòmal antanke nèg ki gen lajan, sa misye vin arive fè, misye oblije kouri antre Lèzetazini pou l al pran yon swen nòmal. Men misye pandan misye rive Lèzetazini, se la tou Ameriken ki te deja gen ankèt y ap mennen sou misye, sa Ameriken fè, yo tou met men sou misye. Pandan yo tou met men sou misye, yo mennen misye nan yon lopital prive pou yo ka gen kontwòl misye, pou misye ka sekirize ke yo konnen se yon moun ki pa ka sove. Yo mete misye nan lopital prive a pou misye ap pran swen. Pandan misye fin pran swen, misye vin nòmal kounye a, yo jwenn posiblite yo ka entèwoje misye. La yo vin ap poze misye kesyon de tout kòb, sòm kòb yo wè ki pase sou kont misye. Te gon 150 milyon dola ki pase sou kont misye. Y ap poze misye kesyon de tout gwo sòm kòb sa yo. Yo di misye pou misye bay detay ki koz sòm kòb sa yo. Misye gen 2 chwa, swa l bay detay, oubyen misye yo mete misye nan prizon pou misye fè rès vi l nan prizon. Nou tout konnen libète se yon bagay ki dous, pa gen moun ki ta renmen pou yo fèmen yo deyò yon bawo, pou yo pa ka jwenn ti libète yo. Misye ki wè, sa pa bon pou li pou l fèmen deyò bawo, misye oblije pale. La, misye vin ba yo detay, paske yo konnen egzakteman ke misye te youn nan chèf kanpay prezidan Luis Abinader. Misye oblije di, kòb sa yo ki t ap pase sou kont li an, se son de gran dilè ki bay misye kòb pou misye te ka jere kanpay la. Men kòb sa yo, yo jis pase sou kont li. E sa menm ameriken te bezwen, e ameriken te gentan okouran de bagay la, men menm ke yo pat ko gen bagay la nan bon sous, kounye a yo vin fè misye pale pou l bay bagay la nan bon sous. Enben bagay la vin senp, menm moman an, ameriken di ok se pwen sa yo te bezwen ke yo mete misye lib, misye lib, men pandan misye lib lan la, kounye a yo vin gentan gen yon pwen fò, yo gen de ak e de aksyon ke yo pral mande misye pou l apwouve. Enben se la dosye rezidans Ayisyen nan peyi Sendomeng nan pral sòti mezanmi. Touswit, lè misye di sa, yo vin oblije kontakte prezidan Luis Abinader e yo vin envite l nan yon gran reyinyon ki te gen pou fèt avèk plizyè prezidan nan peyi Ajantin. Pandan rankont sa, yo te gentan prepare yon lis lwa, yon lis bagay ki nan, k ap avantaj Ayisyen. Pami lis bagay sa yo, ki sa l te ye, mezanmi? Youn nan bagay m konnen k ap enpòtan pou anpil Ayisyen k ap viv nan peyi Sendomeng, ki se bay Ayisyen ki ap viv nan peyi Sendomeng yo rezidans. E sa k di a ankò, nan papye sa, mezanmi, se pa Ayisyen ki te gen yon pakèt bann tan k ap viv nan peyi Sendomeng non. Depi yon Ayisyen ka sòti Ayiti jodi, l rive Sendomeng demen si Dye ve, ou dwe Ayisyen sa pou ba l rezidans. Se la k di nan papye a, mezanmi. Yon lòt pwen ki di ankò nan papye a, mezanmi, se kote yo di yo sipoze bay Ayisyen yo. Se bagay la anpil wi, men sa m ap di nou anpil. Aranje nou byen pou nou tande, ouvri zòrèy nou pou nou tande koze. Fò yo ba yo asirans medikal. Tout Ayisyen k ap travay dwe gen asirans medikal, mezanmi. Nou tande bagay yo? Gen anpil lòt dosye toujou wi nan papye a, mezanmi. Men m ba nou ti kal sa yo toujou. Pou m fè nou konnen kèk pwen ki te nan papye sa. Enben misye pa gen lechwa paske li gentan konnen ke Ameriken okouran de tout bagay paske Roberto gentan mete l alèz, ke l gentan fè konnen ke yo te kesyone l, ke Ameriken gentan okouran de tout bagay. La misye pa gen lechwa l oblije siyen papye a. Trè souvan lè w siyen papye sa yo, ou gen youn ki ret nan men w, men Lèzetazini pran youn tou. Sa ki nan men w nan, antanke prezidan peyi a, prezidan peyi sa genyen pou l al remèt papye sa ansanm avèk chanm sena, chanm depite pou l pase pou yo vote l. Enben tousuit misye retounen nan peyi l, misye oblije voye papye sa a bay chanm sena. Lè misye voye papye a bay chanm sena, misye ki vin wè tou, pandan dosye a kòmanse pran lari, gen anpil dominiken ki menm ap di, a misye trèt yo paske misye pa t sou rit bagay pou bay ayisyen papye. Misye ki bezwen yon eskiz, misye oblije vin di, lè l t al nan rankont lan, l t ap bwè ti diven, sa vle di l te gen gwòg li nan tèt li. Lè l siyen papye a l pa konnen paske l te sou gwòg li. Men tout sa se yon eskiz. Paske li oblije. Si ke l pa t siyen papye sa, pa t ap gen 2 chwa, li ni menm ni Roberto, nèg sa yo t ap oblije pran prizon. Anben se sa ki koz nou tande dosye afè rezidans pou tout ayisyen k ap viv nan peyi Sendomeng ap pale mezanmi. Se pa yon dosye ki fo li ye, se yon dosye ki vrè li ye. Nou konnen sou chanèl sa a depi nou vin yon dosye pou ou, sè ke nou sètifye l e ou konnen nou gen reprezantan patou nan tout peyi k ap chèche enfòmasyon pou nou, k ap ba nou bon jan enfòmasyon. Enben se la dosye sa sòti mezanmi. Jiska prezan la kounya, misye kounya la, li delivre tèt li paske l di li te sou gwòg li ki fè l siyen papye a, li siyen san l pa konnen. Sa m ap di nou tout Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn, gen espwa pou sa ki vle rete yo, paske m konnen gen anpil Ayisyen, 90 pousan Ayisyen ki nan peyi Sendomeng nan moman an la, se dosye Biden yo y ap jere paske yo pa vle ret nan peyi a. Men sa k ap rete k pa gen mwayen pou kite l yo, bagay yo pral yon lòt jan pou nou. E nan moman ke dosye a ap an kou, moun ap gen aksè pou kòmanse fè prepare tout pyès w ap bezwen pou jere afè rezidans lan, sou chanèl sa menm n ap okouran e n ap konn tout pyès n ap bezwen, tout pakou pou nou fè pou nou genyen rezidans lan. Se konsa bagay la ye mezanmi, nou konnen pa bò isit, nou ba w imaj, nou ba w son, nou toujou fè fason pou nou pote tout bon bagay pou ou, tout bon ti enfòmasyon nan bon jan ti mamit. Ou menm ki vle ankouraje nou plis a travay sa pou fè nou toujou ankouraje pou nou toujou pote yon videyo pou ou chak tan pou nou enfòme w de tout pwen k ap pase nan mond lan, n ap di w konsa, Pa bliye, pataje videyo sa. Ede nou pataje l bay fanmi w, zanmi w pou plis moun ka wè l, konsa pou fanmi an ka agrandi plis de jou an jou. Sa ap ankouraje nou plis pou nou travay plis pou nou pote bon videyo pou ou chak tan. Ok mezanmi, se la n ap mete yon fen nan videyo a. Ou menm ki pa t ko abòne, ou rive nan fen videyo a la, abòne. Ou ka pa t ko like, peze l kounya, ba nou yon ti like. Ankouraje nou a travay la. Ok mezanmi, n ap mete yon fen nan videyo a, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw, a la pwochèn.